Non, m pa di w bagay. Mwen, m tande Grégory Toussaint. M pa konn si se ou te tande. Wi. M tande Grégory Toussaint, literalman. E m di Grégory Toussaint, pastè Amel Lafleur, apot Amel Lafleur, m ap prepare repons pou ou. Pou nèg la di w ke si legliz la pa gen enpak ekonomik. Li pa p gen enpak espirityèl. Li pa gen enpak espirityèl. Oh, kote l aprann? Li pa legliz, kote w aprann bagay sa? E depi gen lajan, gen vòlò. Depi gen lajan, gen asasen. Lajan atire vòlò, lajan atire kidnapè. Yo pa kidnape moun pou anyen non, e pou lajan yo kidnape moun. Pou sa yo te kidnape yo? Lajan atire visye. Lajan, depi gen lajan yon kote, youn ap bay lòt kout poud. Pastè Grégory, Pastè Amel di w manti, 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 sa se yon levanjil monn envizib, se yon levanjil lanfè l ye. Kounye a, an nou eseye tande kisa pastè Grégory li menm li di. Tank legliz pa genyen pwisans ekonomik, Because the less power, economic power the se tank church li had, pa ka fè yon enpak. The less impact it can make. Tande sa wi, tank legliz pa gen pwisans ekonomik, The less economic power se tank li pa ka fè the church had, enpak. The less impact it can make. Lòske nou te fè 2 semèn, lòske nou se te fè 7 jou pou Pak la, When we had the seven nights in the Easter week, pandan semèn nan, nou touche apeprè prè de 2 milyon 500 mil vi sou entènèt. We touched over 2.5 million likes over the internet. Sèlman, sou entènèt, sèlman Facebook avèk YouTube, nan yon semèn. On Facebook and YouTube in one week. Jodi a, m ka fè kalite enpak sa nan kominote a. Nowadays, I can make that impact in the community. Men sa k fè m ka fè tout enpak sa touche dè milyon de pèsòn. The reason why I could do Se paske Billy Graham te envesti nan mwen. Is because Billy Graham invested in me. Nan ane 2000. In the year 2000. Pou l te fòme dè evanjelis. To form evangelists. Men si Billy Graham t ap mache avèk dèyè chire, But if Billy Graham walked with èske l t ap genyen 60 milyon de dola would there be $60 million pou leve 10 000 evanjelis atravè lemond? 10,000 evangelists Epi li around the voye world? youn an Afrik, And send li one voye in youn an Africa, Chin, one in li voye China, yon lòt a Pari, another mwen menm li Japan, voye m an Ayiti, and me in epi l di Haiti, fè enpak and nan then say, peyi w. "Make an impact in your country." Si l pa t gen mwayen, Unless he had the means, èske l t ap ka fè l? Would he be able to do that? Donk se paske It's because li te gen mwayen, he had the means li te kapab fè enpak that sa. he can make that impact. Donk sela vle di, So that means tank legliz pli pòv, the poorer the church is, se tank li pa reprezante anyen sou latè. The less it Tank represents on legliz earth. pli pòv, The poorer the se church tank li is, pa ka fè enpak. the less impact Paske ou ka priye, it makes. Because you can pray, ou ka gen le Sentespri, you can have the Holy Spirit, ou ka pale an dòt you can lang, speak in other men lè w ap tongues, monte American Airlines, but if you're going to American fò w Airlines, peye 1 dola. You have to pay in 1 dola, dollars. 1 dola, In dollars. 1 dola. In dollars. Non, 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 1 dola w ap peye. In dollars. W ap You're gonna parèt pay. devan blan, ou mèt pale an dòt lang, ou mèt priye, si kò pa peye, ou p ap monte, mon frè. Unless your ticket is paid, you can Ah, speak an in other serye, tongues. si w konprann sa m di la, di Ah, come on. If you understood what I'm saying, Hey, karabada. You can do all that in front of the airport. Doing all that, my Si brother. tikè w pa peye an dola, Unless your ticket is paid in dollars, ou pa p antre. You can't go in. Se tout moun ki gen kòb dans le monde, prèske tout se kriminèl. Nou pa Gen bagay pastè, lòt pastè a di la, depi gen lajan l atire vòlè. Depi gen lajan l atire asasen. M pa konprann, genlè pastè a pa konprann kisa l di la. Èske nan legliz nou an nou pa fè ofrann? Ofrann nan kisa l ye? Èske se pa lajan? Mesye, fò nou pa fè bagay la ak emosyon, mesye. Fòk nou kapab pale byen avèk pèp la. Fò nou pa fè bagay la avèk emosyon. Donk, afè lajan, lajan se yon bon bagay, se yon gwo bagay. Tout moun bezwen lajan. Donk, pa vin bay manti ke nou pa bezwen kòb. Tout moun bezwen kòb. E anpil nan nou menm ki la radyo ke pastè sa ou ladann ou chita w ap pale ladann la, se kòb ki fè l. Se pa yon kout mirak, se pa yon kout loray, oubyen se pa yon kout priyè yo fè, epi jis bagay fè voup, yo parèt. Non, se kòb. E kòb sa yo se nan legliz lan yo soti. Pou yo soti nan legliz lan, se manm legliz lan ki travay, ki jwenn dyaspora, k ap voye kòb ba yo, ki koz radyo a kab fèt, legliz lan e tanp lan kapab konstwi. Donk, lè n fè konnen ke depi w gen lajan, se bay dyab, lajan pa bon. Mesye, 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 nou malad, mesye. M respekte nou kòm frè, kòm, you know, kòm frè, men nou pa ka pale nenpòt jan, mesye. Sa la, mesye, gon sòt de ipokrizi ladann. E m kwè anpil nan nou menm nan pastè sa yo, m kwè pastè a tou gen pitit li, madanm li, etidye isit. Donk, si w pa gen kòb, avèk kisa sa t ap fèt? E se paske w nan levanjil la, legliz lan ap peye w. Donk, mezanmi, fò n pa bay la konsa. Nan sans, kisa n vle fè lòt ti malere ann Ayiti yo konnen, konprann? Sa vle di lajan pa anyen, yo mèt yo nan mizè, yo mèt nan grangou, yo mèt nan povrete. Non, se pa sa. Wi, ou kapab, ou kretyen, ou kapab sove, ou pral nan syèl, se vre. Men pandan ou sou tè sa, ou bezwen pou manje. Labib di, pa bagay, pa bay, lajan premye plas, pa bay byen materyèl premye plas nan lavi w. Nan Matye 6, vèsè 33, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Apre sa, tout rès bagay yo ap vini. Donk, m pa wè pou ki rezon gen tout polemik sa la. E m kwè depi lontan m ap eseye, m ap wè pastè Amel gon ti pwoblèm ak pastè Gregory, m pa konn pou ki rezon.